Bonjou, bonswa, sa va depann de kilè w ap gade videyo a. Non pa m se Jackson Jean, jan m toujou renmen di l la. Donk, gen yon fanatik ki poze m yon kesyon, ki di m konsa ke, ki bò m ap viv, ki kote m sòti. Donk, li ta renmen gen plis enfòmasyon de mwen. Poukisa? Paske li vizite chanèl mwen pou la premyè fwa. Donk, li di m konsa, pou m reponn li pa yon videyo. Li di m pou m reponn li pa yon videyo. Donk, m te twouve ke li enpòtan anpil, pou m fè ti videyo sa a, omwen ki ka dire yon 2 minit. Ki ka dire 2 minit. Donk, pou m fè ti pale avè l. Non pa m se Jackson Jean. Jackson Jean, ki sou tout dokiman m. Donk, se non sa a manman m ak papa m te ban m. E mwen se nèg Senmak. Mwen se moun Senmak. Donk, m ap viv Chili. Donk, moun nan te mande m èske m marye, èske m gen pitit, tou sa. Wi, m marye. Wi, m marye. Donk, m poko gen pitit. Ou konprann? Moun nan te di m konsa ke pou m reponn li, m dwe reponn li avèk yon ti videyo. Donk, m fè l plezi, e m reponn li. E m panse ke ou satisfè de repons lan, paske sa fè plizyè jou ou te poze m kesyon an. Donk, m potko gen ase de tan pou m te reponn ou, men jodi an, m fè de mon mieux pou m reponn ou. M panse ke w ap satisfè de repons lan. Ankò yon fwa, non pa m se Jackson Jean. Mwen se nèg Senmak. E m ap viv Chili. E mwen marye, mwen poko gen pitit. Dakò? M panse ke w ap satisfè de repons lan. Dakò? Tchaw.